la, frè, se paske m gon tonton m menm m konnen ki ap viv Kanada. Depi lè manman m mouri, misye pa fè anyen pou mwen menm. Misye konnen m pa gen manman, m pa gen papa. Sè mwen k ap viv an grapya nan zòn nan gade m. Ou menm ki patnè m gad kòman w ap viv, ou konn pwoblèm yo. Epoutan, pitit misye w ap gade tout gen machin, tout kanpe yon jan nan zòn nan. Misye li menm, misye panse ti 50 dola l ap voye pou mwen yo, sa yo ka chanje lavi m, yo ka fè yon bagay pou mwen. Yo atis, jodi a m pral fè w wè ki nèg mwen ye. M wè yo apèn dedwane yon Tucson pou misye la. Machin sa m p ap kite misye menm moute l. M p ap menm kite misye moute l, m pral kraze l, m pral demantibile tout kòf motè a. Katou menn, sa w oblije fè yon bagay konsa menn? M pa avèw monchè menn. Nèg la se travay li travay pou l achte ap fè l. Gen pasyans, misye pale m anpil de ou menm. Fò w gen pasyans, lavi pa fini. Monchè sa w ap di a la w pa konnen an. Se mwen ki pou di w sa m ap andire. Yon ak pwòp tonton m ye, gad eta m, gad kòman w vire patnè m ou ye. E sèl ou ka se pou vire avè m, tout lòt nèg yo imilye m nan zòn nan. Pou pwòp tonton m w ap bagay tout lòt ti kouzin mwen yo byen fre, gad eta m manche an kren men. Menm non kwafè m pa ka ale. Yo ou pral wè sa k pral pase la. M annik rive la, dayè ou konnen l alèz avè m. M ap mande l kle a, l ap annik ban mwen l, m pral pran machin sa la, e sa m ye m p ap fè. Ou wè frè m, ou mèt ann ale. Ann al avè l. Ann ale. Ann ale papa. Ayiti, ala m kontan wè w. Pòtoprens, pou jan m t anvi wè w. Ayiti, ala m kontan wè w. Ayisyen men frè, pou jan m te anvi wè w. Bagay yo pa fasil, pou m te gentan vin deja, m pa t ko ka vini. Se kounye a m vini. M panse avèk nou anpil. M panse avèk nou, m sonje nou, menm manje m pa ka manje. M pa manje, m panse avèk nou anpil. Antre! Kouzin, kouzin, sa k ap fèt? Kot tonton? Zanmi gade tonton. Pitit gason m. Kòman w ye la tonton? Mwen la kòman n ye sa k gen la? Ah m kontan wi m kontan vin wè nou wi. Kòman nèg ye? Kòman w ye kòman w ye? Nèg anfòm? Kòman fanmi an ye? Yo pa pi mal gras a Tout moun byen? Tout moun byen. Ok ok m kontan wè w wi. Wè mwen menm osi wi. Ok ok. Tonton sa k ap fèt? Men nou la ou konnen. E move lavi men kanmenm ou konn lòt bò a, ou konn vye manje yo, vye fredi ap kraze nèg. Bon tout zanmi m yo fin mouri, se mwen sèl ki rete. Pa di m, pa di m. Men malgre sa m wè w byen fre tonton, m wè w byen kanpe. Ou konnen se gras Bondye. Se nou menm la ki fin chifonnen nan peyi a la, paske mwen menm, m tankou yon pitimi san gadò nan zòn nan la, paske fò w wè kòman bagay yo ye tonton. Anpil monte. Men ou konnen pitit mwen, ou konnen. Men apre sa tonton m kontan wè w paske mwen m vin la m ap tann ou la paske m wè gon Tucson la, gon dènye machin yo te dedwane pou ou la. M vle pou m al eseye l pou anvan wi tonton pou m di w kòman li. Ah pitit gason m pa gen pwoblèm. Pa gen bò machin. Ou pa gen pwoblèm pitit gason. E sa m di w tonton m pral eseye l apre sa m ap vini m ap di w sa k pase. Ok pridan wi. Pa gen pwoblèm. Pridan, pridan. Pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi anpil. M ap vini mesye Jean. Ok, ok Jean. Ok, ok. Pa fè sa, Patou men. Pa fè sa, fò pa kraze machin nan. Machin nan ka ede w demen. Fò pa fè sa. Misye pale anpil de ou dèyè. Yo, moun sa yo pa pran moun pou anyen twòp. Lòt bò y ap byen viv. Gad bèl machin yo, dous ap kraze. Oh man, w ap kraze machin nan vre man. Yo pa fè sa patnè m. Ap kraze. Waw! Ap demantibile tout anndan l. Patou man, pa fè sa man, machin nan pa ede w man, pa fè sa man. Pa patnè man, pa fè sa, pa fè sa man. Pa fè sa, machin nan ka ede w man, pa fè sa, pa fè sa. Ti John kite sa. Non, pa fè sa. Bon, kite w konsa. Mèsi pitit fi m. Antre! frè a, papa? Non. Non. Men kle a. Tonton, pran kle a nan men m prese, fòk mwen ale. Pran kle a nan men m. Non, non, non. Patou. Patou pitit mwen. Depi lè manman w fin mouri, m ap panse pou m fè w yon kado. M ap sanble lajan pou m fè w yon kado. Ebyen, Patou, kle a, sa kenbe l. Se pou m fè w yon kado. Men m swete kenbe l byen. Pa kite zanmi kraze l nan men w. Se byen pa w. Pwoteje l. E demen li ka garanti w. Se pou ou, Patou. Patou dekontwole. Li pa konn sa pou l di ni kisa pou l fè. Li detwi pwòp avni l. Li pa t gen pasyans. Sa te koz kè li gwo. Li te rayi tonton an ak tout sa l posede. Li te ka menm chwazi tiye tonton an akoz de jalouzi sa a. Souvan nan lavi, n ap fè de zak malonèt, kè nou konn kontan. Nou aji san reflechi, san gad dèyè. Epi mato a se sou pwòp dwèt nou n ap frape l. Ti bwa a se nan pwòp je nou n ap foure l. Zanmi m, lavi p ap di w, renmen moun ki rayi w, fè byen ak moun ki fè w mal, beni moun ki modi w. Sa w plante, se li w rekòlte.